Kisa k lakoz touris pa antre nan peyi a ankò? Èske se fatra oubyen ensekirite? Pou m byen di nou, rezon ki fè touris pa antre ankò, se pa sèlman ensekirite. Fò n pa bliye, touris renmen kote ki bèl epi ki pwòp. Lè n jete fatra nenpòt kote, se pa lari a sèlman nou sal, se imaj peyi a ki degrade. Peyi a gen bèl plaj, mòn, kilti nou menm se pa pale. Men, iresponsabilite nou ak mank jesyon yo antank pèp kache tout richès sa yo. E sa k fè Grenens World ap pwofite di nou, chanjman an pa oblije kòmanse ak gwo pouvwa. Men, li ka fèt nan ti jès, tankou netwaye devan lakay nou, jete fatra nan poubèl, pa bouche kanal yo, epi anseye lòt moun pou fè menm jan. Pwoteje anviwònman an se pwoteje lavi nou. Se montre nou renmen kote nou soti. Paske anviwònman an se lakay nou, se kote nou leve, kote timoun yo jwe ak kote nou respire chak jou. Ann sispann detwi bote peyi nou. Chanjman an dwe kòmanse ak nou menm epi nan tèt ansanm.